madam, mesye, nou gen avè nou Ti Makak li menm, nou konnen 7 mwa Ti Makak pase deyò, e fòk nou di, depi 6 janvye 2022, kote nèg Toto yo te fè yon, e te pran mwen menm kòm jounalis nan yon anbiskad nan Galèt Grenye, e te gen 2 jounalis ki te akonpanye m, ki se Wilguens Louissaint avèk John Wesley Amady ki te mouri. E fòk nou di, nèg sa yo, yo te tiye 2 jounalis sa yo, se aprè yon entèvyou mwen te fin fè avèk Ti Makak, kote anpil enfòmasyon t ap sikile, enfòmasyon ta fè kwè lanmò enspektè Dan Jerry Toussaint, se nèg Ti Makak yo ki te tiye l. E mwen menm kòm jounalis, mwen t ap mennen ankèt, e ankèt mwen te remonte jouska Toto Bòlèt, e nan ankèt mwen, mwen te fini pa twouve ke se pa nèg Ti Makak yo ki te tiye enspektè a, se te nèg Toto yo. Ebyen, madam, mesye, aprè entèvyou sa a, nèg Toto yo te pran nou nan yon anbiskad, yo te tiye 2 jounalis ki te ansanm avèk nou, e depi lè sa a, nèg yo te fè yon pote boure sou Ti Makak ansanm ak nèg li yo anlè FESA. Ti Makak te oblije kite FESA, li pase 7 mwa deyò, e aprè 7 mwa, Ti Makak retounen, e madam, mesye, la nou gen Ti Makak ansanm avèk nou la, n ap fè yon entèvyou pou listwa e pou laverite, e fòk nou di, nou menm, nou se premye jounalis ke Ti Makak ap pale ansanm avè nou. Ti Makak, sa k ap fèt? Eksplike nou kòman bagay la ye aktyèlman la anlè FESA. E pou n kòmanse, n ap salye tout moun. N ap salye tout moun an jeneral. N ap salye peyi a. Nou menm nou se timoun zòn nou. E de tout fason, nou pa ka viv lòt kote, lakay nou pou n viv. Men sa k vin rive, m pa konn ki pwoblèm nèg yo avè m, men gen kesyon de afè tè, nèg yo ap lite pou yo jere tout kontwòl lakay, ou konprann. Paske tout moun ka wè nan videyo, y ap wè se yon zòn ki poko fin konstwi. Se yon zòn ki poko konstwi ditou menm pou m byen di w. Men nou menm, nou se timoun zòn nan, nou pa ka ret deyò, m redi w li ankò. Fò nou retounen lakay nou, nou retounen lakay nou, men sa k te rive. Nèg yo goumen, yo mete nou deyò, epi sa k pase, yo pran nèg ak zam vin etabli nan zòn nan. Swadizan di nèg yo t ap goumen dèyè moun ki ak zam, e pa sa? E sa m ta dwe di. Men kòman fè yo menm yo vin etabli nèg ak zam nan zòn nan la, vin entimide pèp la. Bon, y ap mache tiye nèg yo, tiye moun nan zòn nan, y ap mache tiye moun nan zòn nan, tribò pa bò, fè moun yo mawon pou yo kite zòn nan. Men nou menm ki te deyò, nou menm nou te fè yon deplase, nou retounen lakay nou, nou menm pou n vin poze lakay nou, pou n viv lakay nou. Paske nou menm nou pa ka kite moun mete nou deyò lakay nou. Nou pa janm wè sa. Kote lafimen vin met kay deyò. Non. Nèg la gen teritwa l lakay li l ap jere, li gen zòn li l ap jere, ki se Taraz, pa gen moun ki konn al anmède l, pa gen moun ki konn al anmède l nan zòn Taraz. Pa gen, misye pa ka di yon jou, yon jou ke youn nan nou, youn nan nèg Ti Makak yo moute al domine l nan zòn li an. Kòman fè li menm li enpeche nou viv lakay li, lakay nou? Eskize nou, li enpeche nou viv lakay nou. M ta renmen konn poukisa. E pèp la, m di nou sa aklè, nou menm nou retounen nan zòn nan, nou pa vin fè zak sou moun, nou pa vin fè vyolans sou moun. Tout moun pwoteje. Pa gen yon moun nan zòn nan la k ka di, e pandan nou vin la, nou fè zak sou yon moun, nou tiye yon moun san ke e pa èlmi ki te nan kay, ki te nan zòn nan la. Sa k gentan sove sove, sa k mouri mouri, kòm depi ou annafè nenpòt kòman, sa k ka pase pase. Ou konprann? Men apre sa, pa gen yon moun nan zòn nan la ki se pitit tè a, ke nou menm nou fè l yon bagay ki mal. Se sa frè m. Ti Makak, nou konnen ke sa fè 7 mwa depi ou te deyò. Fè yon ti pale avè nou non. Pou ki rezon ou te kite anlè FESA? Sa k te pouse w menm kite zòn nan? Men ki sa l ye. Nou menm nou te lakay nou, nèg sa yo menm se gwo ponyèt yo ye, yo chaje gang yo tout kote k ap fonksyone pou yo. Se menm nèg sa yo k koze peyi a pa ka mache. E tout moun konn sa, yo gen dwa pè pale. Moun ki pè pale yo, sa e yo menm, paske yo menm yo p ap batay pou peyi, yo menm yo p ap goumen pou lavi pitit yo demen. Se sa k fè yo pè pale. Nou menm nou lakay nou la. Nou lakay nou, sa vle di, nèg sa yo menm se nèg, jan m te di w lan, nèg sa yo e nèg ki chaje gang nan tout peyi a. Yo gonfle venn yo avèk alkolik parèy yo, bandi parèy yo, epi yo fon pote boure nan zòn nan. Malgre sa te gen viktim, nou menm lè n te wè ke jan nèg yo ap aji, y ap tiye moun zòn nan. Nou menm sa n fè, nou menm nou fon ekate, epi n al gonfle ponyèt nou pou yo, epi kounye a nou menm nou vini an granmoun, n ap tann yo, kèlkeswa jan yo vini, sou kèlkeswa fòm yo vini an, n ap tann yo. Paske mwen menm, nou menm ki la, nou pa annafè a Leta, nou pa annafè a kèlkeswa moun ki te ye a. Men sètman nou menm nou retounen lakay nou, nou pa vin domine pèsonn, nou pa vin anmède ankenn moun. Nou menm nou nan zòn nou. E se konsa, gran frè. E Ti Makak, mwen menm, mwen t ap gade yon videyo aprè 7 mwa ke Ti Makak retounen lakay li. Videyo sa, m wè te gen anpil mò ladan, m te wè gen fanm ki te mouri ladan, e sitou se te menm nan kay pa w, kote nèg Toto yo t ap loje, e ou te lonje dwèt ou byen long sou Toto. Men Ti Makak fè yon ti pale nou non de videyo sa, kòman sa te pase? Men kijan l ye? Nèg sa yo, swadizan di men kisa yo fè. Kote nou menm nou te konn baze, te gen yon biznis nan zòn nan. E lè n di nou te konn baze, moun nan li te konn vann, sa nou fè nou menm, e nan zòn nan la m mèt di w, se kay sa a ou te jwenn, tankou m ka di w yo fè ti aktivite yo, moun chita y ap bwè, moun ap enjoy yo, e nan zòn nan depi moun bezwen enjoy yo mèt sot, depi yo mèt sot nan mòn anlè, se nan kay sa yo desann yo vin bwè gwòg yo. Men swadizan di, nèg sa yo, sa ki rive yo vin met, yo vin nan zòn nan, yo boule kay sa, yo boule kay sa epi tou yo fè menm mèt kay sa mawon, yo pran kay yo, yo fè abri sou tèt kay la, swadizan di lè n ap vini yo menm pou yo konnen, pou yo bare nou, pou yo pete bal avè nou. Men se byen konte mal kalkile, nou menm kòm estratèj, nou menm nou se timoun zòn nou, pa gen moun ki ka fè nou pa pile zòn nou nenpòt lè n ta vle pile. Epi n antre nan zòn nou, nou menm bon chans pou yo, bon chans pou yo, bon chans pou nèg sa yo, e sou yo n vin kwaze, n tonbe nan kay la sou yo dwat nan abri a, paske n gentan konnen se la yo fè abri nan kay nou an, paske m p ap ba w manti, dèfwa m konn vizite zòn nan, m wè pa gen anyen, tankou m pa vini ak kantite nèg, epi mwen menm m kite yo epi m retounen lakay, m retounen nan m al pran yon ti repozwa. Sa vle di malgre w te deyò, w te toujou vin gade sa k ap fèt nan zòn nan? M toujou vin nan zòn mwen. Zòn mwen e pou mwen l ye. Pa gen moun ki ka ban m barikad nan zòn sa. Ou konprann? Se la m fèt, se la m grandi. Kote yon moun pral ka ban m barikad nan zòn sa? E la tout gran fanmi m yo ye. Ou konprann mwen? Kijan w pral fè yon moun ka ban m barikad? Ou konprann? Swadizan di yo t ap dechouke, yo di y ap dechouke bandi, men ki bò m vin jwenn nèg sa yo la? Sa yo ye pa bandi, kisa yo vin fè nan zòn nan? Yo pa konn zòn nan. Se plase mesye Toto, Jean Monsanto Petit, se li k plase nèg sa yo la menm, ou konprann, pou vin domine moun zòn nan. Epi nou menm tou pou yo enpeche nou viv lakay nou, swadizan di fanmi nou, nou menm ki te gen ti moso tè yo te konn plante, nèg sa yo fè tout mawon. Anpil lòt moun ankò mawon. Anojou la, tout pèp la deyò. Si w ap byen gade la, se pandan nou menm nou la a, ou ka wè kèlke grenn moun retounen nan zòn nan, men pa t janm gen moun nan zòn nan ditou, swa pandan nèg sa yo te la. Menm legliz la, nèg yo fè pa ka fonksyone. E m ap voye yon mesaj tou bay pè a. E legliz la, li sipoze fonksyone pou tout moun retounen jan yo te konn fè l la, vin fè mès nan legliz la pou tout moun vin legliz alèz, san panik, san pwoblèm. Paske pa gon moun, pa gon youn nan nèg Ti Makak ki ka enpeche yon moun vin nan legliz la, e n bezwen zòn nan reviv jan l te konn viv la. E n bezwen l viv pi byen toujou ke jan l te ye ayè a. E konsa nou pozisyone nou la. Men ki garanti moun sa yo genyen ke yo p ap pran bal lè y ap vini anlè a, e menm pè a tou? Paske nou konnen Ti Makak, gen anpil moun pou yo vini, fòk yo travèse galèt la. E mwen menm kòm jounalis, m te fin reyalize yon entèvyou ansanm avè w, m t ap kontinye sou ankèt mwen, e lè m ta pral travèse galèt la, ansanm avèk Wilguens e Amady, nèg Toto yo te ouvè bal sou nou, yo te tiye 2 jounalis ki te ansanm avè m yo. Èske moun sa yo ap gen posiblite pou yo travèse galèt sa ki se blòk kot Toto kòmande? Bon, pou mwen menm, tout moun ka sikile alèz, vin legliz. Pou mwen menm, wi, mwen di w. Pou mwen menm, tout moun sipoze sikile alèz, vin legliz. Ou konprann mwen? Paske nou menm, anmède pèsonn, vin entimide pèsonn. E non plis tou, Leta li menm, Leta li menm ki pou pran responsablite l, paske lè m ap byen gade, moun sa yo menm, yo pa la pou bay jistis a moun ki merite jistis. Wè jistis, nèg sa yo, se vann yo vann li. Ou konprann? Nèg sa yo, e vann yo vann jistis. Ou konprann? Moun ki merite jistis, yo pa ba yo. Nèg k ap poze kandida, men sa yo toujou yo fè yo menm. Sa se yon bagay m analize e m wè l se yon verite. Lè nèg ap poze kandida, sa l fè, l mache kay tout gran nèg. Li mache chache ranmase kòb. Epi yo menm, lè yo vin sou pouvwa a, yo pa ka fè anyen. Yo pa ka fè anyen, sa vin koz sa pou yo ta regle, yo pa ka fè l paske yo menm yo vin sou lòd. Paske yo menm, ou konnen la, yo konnen verite a deja, yo di w depi w manje lajan chapo, fò w peye chapo. Se sa. Men, moun sa yo pa la pou bay moun jistis. Se vann yo vann jistis yo menm, yo tou vann jistis la yo menm pou yo menm yo vin soti wont. Nenpòt kòman yo wont. Menm lè yo kenbe figi nèg sa yo mèt di yo e masisi yo ye, lè m ap byen gade. Ti Makak, pandan 7 mwa ou fè deyò, ki kote egzakteman Ti Makak te ye pandan tout tan sa a? Ban m ba w byen mwen, nou menm. E mwen menm, m p ap bay tèt mwen manti. M ka Gran Ravin, m ka nan vilaj, m ka tout lòt zòn yo. Men, pou moman m te deyò a, m te lakay mwen, m te kay Kaporal Lapli anndan Gran Ravin. M pa ka bay tèt mwen manti. Ok, pandan tout tan sa a, pandan 7 mwa sa a, Ti Makak te ansanm avèk Kaporal Ti Lapli nan Gran Ravin? Wi. Èske Ti Makak genyen lyezon avèk Izo nan Vilaj de Dye? Wi, sa se klè, nou pa ka bay tèt nou manti. Nou pa ka bay tèt nou manti. Paske pa gen moun ki pa konnen l tou. Ok. Men nan pote boure sa nou fè sou nèg Toto yo anlè a, èske ou te genyen nèg Gran Ravin avè w, avèk nèg Vilaj, paske enfòmasyon an ta fè kwè lè nèg Toto yo te fè pote boure sou ou, ou te pèdi anpil sòlda? Mwen menm, gade, m p ap ba w, m p ap bay manti non. Yo wè toutotan m ap goumen a nèg sa yo la, nèg sa yo poko janm tiye yon grenn sòlda pou mwen. Menm, nèg sa yo, men sa yo fè, se mache, tiye moun nan zòn nan, pote tèt yo bay Toto, epi yo di ke se nou menm, youn nan, e nan nèg mwen yo, yo tiye. Tiye popilasyon an, se sa yo fè kòm devwa. Lè yo tiye moun sa yo pran tèt la pot bay Toto, daprè ou menm, kisa y al fè avè l? Bon, sa vle di yo, pou yo konfime se yon travay y ap fè. Ok. Ou konprann? Pou yo konfime ke y ap fè travay la, y ap tiye nèg Ti Makak yo, epoutan pa gen youn nan nèg mwen yo nèg yo janm manyen. Men, èske w pa gen yon bilan konbe moun nèg yo tiye, yo koupe tèt yo konsa anlè a? Bon, e gen anpil nèg yo tiye. Gen anpil nèg yo tiye. Si m ta pran kou pou m konte, se, bon m byen di w, se rekòmanse m ta rekòmanse, osinon se yon tan nou t ap pèdi. Ben, Ti Makak, fòk mwen di nan moman an la, gen anpil pale anpil, e sitou atravè videyo sa ke w te fè a, videyo ki vin viral sou tout rezo sosyo yo, Ti Makak retounen lakay li, Ti Makak bay nèg Toto yo bout tèren. Ti Makak, si w gen yon mesaj ou t ap voye pou nèg Toto yo, se kisa l t ap ye? Mwen menm, m pa gen moun pou m vin fè lamoral, ni pou m vin preche, ni pou m vin konvèti. Ou konprann mwen? M pa gen moun sa yo pou m vin preche. Sa vle di, mwen menm nou tout, sa k pase nou, nou lakay nou, m retounen lakay mwen. Mwen menm m pa vin anmède pèsonn, sa e afè pa yo menm, se yo k konn sa yo ap regle. Ou konprann? Kèlkeswa plan yo vini an, mwen menm m asepte l. Alò Ti Makak, lè mwen di w ki mesaj ou t ap voye bay nèg Toto yo, se paske nan jan de batay sa yo, se popilasyon an ki toujou viktim. Alò m panse si nou ta fè yon sese de fe, e popilasyon an te kapab retounen lakay li ki ozabwa, moun yo ki gen jaden yo, ki gen bèt yo k ap pèdi anlè a, yo te kapab gen yon chans pou retounen lakay yo, paske nou konnen toutotan nou ka preche lapè, l ap ankò bon pou sosyete a. Ban m di w, mwen menm, m pa gen pou m mande lapè. Si lapè vini, n ap tann lapè. Ou konprann? Paske, a plizyè repriz, plizyè, nou chwazi kèlke moun pou n voye kay dirèk la, pou nou pale o sijè de lapè pou tout moun fonksyone lakay yo nòmal. E malgre konn gen ti antant a distans, lè m di sa vle di moun nan li menm li gen dwa e li moutre w l poze epi tou apre sa ou wè l atake w. Se konsa nèg sa yo fè l. Plizyè de moun, bon, an pa de pè a, m konn rive jwenn li menm anndan legliz la paske kot pè a ye a se tou pre. M rive jwenn li nan legliz la, nou pale, m di l men kijan pou sa ye, nou menm nou pase nou menm. Nou pa vin deranje pèsòn, paske e li menm tou l konnen, e li menm tou l konnen nou se timoun zòn nan, li konnen granparan nou se nan zòn nan, se la yo se la yo fèt, epi nou menm tou se la nou leve, m pa wè pou ki rezon mwen menm m pa ka, m pa ka wè pou ki rezon mwen menm m pa ka viv lakay mwen. Ou konprann mwen? Sa vle di m pa gen anyen pou m di yo. Si yo la pou lapè, lapè, yo la pou lagè, lagè, ou konprann? Men mwen menm m pa vin deranje pèsòn, jan m di w li deja. Ou konprann mwen? Ok, mwen la. E Ti Makak, nou konnen ke nan moman peyi Dayiti ap travèse yon enpas ki ekstrèmeman difisil, gwoup de gang plizyè kote nan peyi a, yo pa janm sispann afwonte. Men ou menm ki se yon alye sur pou Kaporal Lapli avèk Izo, e èske sa poko janm rive pou nèg yo deside fè yon trèv, yon sese de fe, yon fason pou yo ka rann peyi a vivab oubyen blòk pa yo a vivab? Gade, ou wè tout gwoup ou wè k ap goumen avèk swadizan di Gran Ravin, Vilaj, yo tout konnen nèg sa yo toujou la pou lapè. Yo tout konn sa byen. Men sa k vin rive yo menm, batay la se yon batay politik li ye lè w ap byen gade. Se yon batay politik. Swadizan di tande y ap di w ke nèg Vilaj sesi, nèg Gran Ravin sela, yo se vòlè, yo se sesi, yo se sela. Men, sa k koz, pandan n ap pale a la, pou ou menm, imajine w byen. Nèg sa yo, yo menm, yo pa gen anyen y ap fè. Yo pa gen yon moun, yo pa gen yon dirijan swadizan di ki kanpe avè yo. Se nèg sa yo menm ki gen tout posiblite sa yo nan men yo, gen boujwazi avè yo, gen swadizan di, swadizan di ou ta di moun ki la pou chanje peyi a, se yo menm ki la ki kanpe a nèg sa yo pou kraze peyi a. Ou konprann mwen gran frè? W ap tande m? Wi, m ap tande w, m ap tande w Ti Makak. Ou mèt pale, mwen la. Se moun sa yo ki la pou kraze peyi a. Paske sa, gen moun, gen k ap di w yo se revolisyonè. Sa yo fè pou yo kanpe an revolisyonè? W ap goumen ak pwòp frè w, fè yo fè tout sa k pa bon, epi pou parèt pou pi bon, pou toujou an pouvwa, pou bay sa k pa ka jere pouvwa, pou ba yo pouvwa, se sa yo rele revolisyonè a. Revolisyonè a fò kanpe kont sistèm nan, kont tout sa k pa bon nan peyi a. Kòman nèg sa yo santi yo menm dèfwa? Yo gen pitit, yo gen madanm. E sa k ap vin dèyè yo tou? E sa k gentan la yo menm? Kòman y ap viv pandan tout peyi a ap boulvèse konsa la? Èske ou ka di me kidnapè k koz? Non. Paske si te gen yon lapè nan geto yo, m kwè nèg la, kèlkeswa jan l sou fòm li te ye a, si e bay vòl ki genyen, bagay sa yo t ap diminye, yo t ap sispann. Se paske toujou gen gè, nèg la li menm, li pa gen moun k ap finanse l, sa l fè li menm? Li oblije fè zak sou malerèz yo, e malerèz yo k ap peye sa. Kote w pral jwenn nèg sa yo, boujwazi sa yo pou manyen yo? Paske yo yo k ap fè tout dezòd la. Yo menm lè y ap mache, yo mache ak pil sekirite yo. Ou konprann? Se nèg sa yo ki la pou kraze peyi a. La, sa m ka di, pèp ayisyen an li menm, li lè, li tan pou l kale je l, pou l wè kot pwoblèm nan ye. Ou konprann? Pou tout moun met ansanm pou yo rezoud pwoblèm nan. Ou konprann? Se nèg sa yo se Ti Makak, m ap poze w yon kesyon, m ap poze w yon kesyon Ti Makak. E ou konnen mwen menm, mwen te moute anlè a, mwen wè zòn nan, mwen konn zòn nan, mwen wè tout pwen estratejik yo. Men imajine w Ti Makak, pou yon moun ta pote yon seri bagay ba ou anlè a pou fonksyone, tankou manje, avèk dlo pou nou bwè, e ki posiblite ki genyen, paske m pa wè kote pou moun pase. Pou rete anlè a, pou siviv, kisa w fè? Kote w jwenn mwayen? Kote w jwenn lajan menm pou fonksyone avèk tout nèg sa yo ki avè w anlè a? E sòlda nou ye deja. Nou konnen nou nan lagè, nou nan batay. Nou tou mache ak tout zouti nou, tout sa n ap gen bezwen. Paske m p ap ba w manti, menm lè w wè zòn nan e zòn mwen l ye, gen moun nan zòn nan m p ap fè yo konfyans pou m di m pral lage vant mwen ba yo a sòlda m. Non. M tou mache, m tou mache konkli, m tou mache kòrèk, paske m gentan konnen e nan lagè m ap vini, m tou vin ak tout afè m nèt, m tou prepare m, epi pou mwen pou m pa domine m de afè pa moun. Ou konprann mwen? Se sa klè. Ti Makak, mwen la, mwen la, n ap avanse avèk entèvyou a, e fòk nou di aprè sa ki te fin pase anlè a, mwen se grenn premye jounalis ke ou bay entèvyou. Men Ti Makak, ban m di w byen, a ki santiman lè w t ap retounen anlè Fesa, a ki santiman menm ou te retounen? Èske w te retounen avèk yon ide de vanjans oubyen Ti Makak te retounen pou lapè? M pa vini pou vanjans. Mwen vini pou m stab lakay mwen, m retounen lakay mwen. Sa pral depan nèg sa yo te sou lè l ye. Si lakay mwen te vid, pa t gen nèg ladan l, pa t ap gen okenn pwoblèm, ou pa t ap tande yon grenn moun mouri. Men nan moman nèg sa yo te gentan mete yo sou lè l ye, yo te stab lakay mwen. Men lè m rive, yo tou pase nan foul la. Men se pa nou menm ki te moute a desizyon nou pou n di n ap vin tiye, n ap vin rache, ou konprann, n ap vin boule, n ap vin fè yon pakèt lòt bagay. Nou pa t vin pou sa. Byen di tou, lè w ap byen gade, ou wè sa nèg yo fè, yo fè zòn Matisan, yon zòn ki te bèl, Kwadèboukè, yon zòn ki te bèl, Site Solèy, yon zòn ki te si bèl, tout moun te konn fonksyone alèz. Gade sa nèg yo fè zòn sa. Ou konprann? La mwen menm, mwen la, m pa ta renmen la, jan w ap tande zòn yo. Men, a sipozisyon, tout sa k vini, m ap resevwa l, ke l fèt. Ou konprann? Se konsa. Sa zòn nan menm kraze l ap kraze. Se konsa li ye. Men, Ti Makak, mwen t ap gade nan videyo a yon fanm ki mouri, men sa fè tris, Ti Makak, paske pe enpòt sa yon fanm ka fè, men l pa ta merite yon lanmò konsa. Èske pa t gen posiblite pou n te epanye fanm nan nan masak sa a? Non, li pa ta ka epanye, paske nou menm nou pa t konn si te gen fanm anndan abri sa ou wè la. Se yon kay, se yon kay, se yon do kay wi nèg yo fè abri a. Sa vle di nèg yo menm yo vini, yo tou mye, yo tou plase yo nòmal. Yo ba yo, yo ba yo manje. Bon, m parèt m wè manje anndan an, m jwenn gaz, gaz yo konn voye a men yo, m jwenn yo, ou konprann. Lè w pale de gaz, w ap pale gaz lakrimojèn? Wi, gaz lakrimojèn. Ok. Men, konbyen nèg ki tonbe nan gè sa a? E, pou byen, sou sa m te wè, m ka wè yon 6, yon 7. Epi, fi a li menm li te la, m pa konn si se fanm youn nan nèg yo, ki te nan abri avè yo. Epi, li pase pami lafoul, men m pa t janm swete sa konsa. Ok. Alò, si n ap di, te gen anviwon 7 nèg konsa, epi yon fanm ki tonbe. Wi, dwe sa l ye. Lè nou t ap mennen operasyon sa, èske se nan nwit ki te plis apwopriye pou nou ki fè n te pote boure sou nèg yo? Wè, se nan nwit. Se nan nwit nou te lakay nou. Ou konprann? Bon, m pa t atann ke m t ap jwenn nèg nan pozisyon an. Se parèt m t ap annik parèt m stab. Bon, m parèt m tou jwenn nèg ke yo nan echanj katouch, yo viktim. Men m pa t janm swete l konsa. Ou konprann? Men pou operasyon sa, Ti Makak, èske ou te jwenn sipò nèg Gran Ravin oubyen nèg Vilaj? Mwen ba w byen. Ou wè m pa ta ka moute la pou m vin moute la andan griyen la ankò. Ou konprann mwen? Ok. Paske mwen menm tout desizyon m se pou m viv lakay mwen. Tout desizyon m se pou m vin lakay mwen. E tout timoun zòn nan yo retounen la avè m. Tout sa k te nan mawon, sa yo kòmanse vini, yo di yo vin ret lakay yo, yo vin ret lakay yo, ke yo p ap fon pa. Men èske Ti Makak prè la pou l afwonte nèg Toto yo? Paske nou konnen Toto gen anpil nèg avè l anlè a. Èske nou prè pou n afwonte yo? Paske nou bezwen lapè. Nou ta renmen zòn nan gen trankilite ladan pou moun yo te kapab vin viv. Paske mwen wè gen anpil jaden k ap peri anlè a. Gade, jiskaprezan la m pa gen moun mwen atake. M ret lakay mwen, sa k vini an, n ap konbat. Se konsa m wè l. Ou konprann mwen? M pa la pou m al atake pèsonn, pèsonn moun. Ni nèg Toto, swa dizon di m pa konnen. M pa la pou m atake pèsonn moun. Sèt mwen m rive lakay mwen, m stab, m tann sa k ap vin pou mwen an mwen menm. Menm jan G9, G9 gen, lè n ap pale de G9, nou konnen G9 li menm se yon gwoup de gang ki federe tèt yo. Èske Ti Makak li menm, apre nèg Gran Ravin yo, nèg Izo yo nan Vilaj de Dye, èske Ti Makak pa genyen yon, kòmsi yon lyezon avèk nèg 400 Mawozo yo, nèg Vitelòm yo? Èske nou pa kolabore? Sitou nèg Bèlè yo, nèg G-Pèp yo, pa gon alyans antre nou? Ban m ba w byen, depi w wè e moun ki la pou chanjman, nou kolabore, e konsa ye. Ou konprann sa m di w lan? Ayiti mwen m pa benyen ap di moun bagay, m pa pral fè moun pè, m pa pral fè moun pè pou m tankou m pral di men sa, men sa, men sa, non. M pa pral fè moun pè. Depi moun nan se la pou lapè l ye, ou konprann, nou sipoze ale paske nou menm nou gon peyi pou n fè reviv ankò. Paske w wè nèg yo fin kraze peyi a, swadizan di yo di nèg ki nèg G9 sa yo, si n ap byen gade, byen kalkile, e nèg sa yo k kraze peyi a. E nèg sa yo k kraze peyi a. Yo kanpe a boujwazi a, yo fòme G9 yo. Bon, gad jan yon prezidan tonbe la. Ou panse lè prezidan, yo tiye prezidan an la, prezidan Jovenel Moïse, ou panse se yon bagay ki t ap gen, yon bagay alime ki t ap gen, men nèg yo ki tiye prezidan Jovenel Moïse, se paske l gon eta de verite l ap deklannche. Se sa k fè nèg yo tiye prezidan Jovenel Moïse. Ou konprann? Nèg sa yo vrèman yo pa la pou lapè. Nèg sa yo kòmsi yo pa gen madanm, yo pa gen pitit, yo pa gen fanmi. Swadizan di nèg m tande k rele G9 sa yo. Yo pa la pou lapè, se pou lagè. Èske Ti Makak pa ta renmen, èske Ti Makak pa ta swete oubyen pa ta renmen yon lapè, yon cessez-le-feu antre tout chèf de gang yo, paske mesye, a chak fwa gen afwontman, se ti malere yo menm ki viktim, paske lè nou deside afwonte youn ak lòt, boujwa yo pa viktim, sektè prive a pa viktim, e nèg ki nan opozisyon yo, nèg ki t ap di nou rete dèyè barikad nou, nou pa wè nèg sa yo viktim. Se toujou ti malere yo k viktim. Èske Ti Makak pa gon ralbòl li pa ta renmen yon cessez-le-feu pou peyi a ka vivab? Ban m ba w, tout nèg G9 sa yo te an kominikasyon wi. Eseye pou n ta eseye mande yo kòman fè gè sa pete epi pou w wè peyi a an boulvès. Ou tou wè nèg sa yo kraze yo vin kraze peyi a. Nèg sa yo te gen an kominikasyon ansanm. Enben poukisa yo menm yo vin chwazi kreye divizyon an pou ou tande moun ap mouri, e ka boule sesi sela, tout moun ap mouri tribò babò chak jou de jou an jou. Ou konprann? Men nèg sa yo menm yo ta pran konsyans ak tèt yo yo menm. Ou konprann? Kòm yo swadizan di se yo k revolisyonè, chache jwenn a lòt yo, antann yo epi tou pou nou menm pou n konn sa pou n fè, pou n kanpe. Ou konprann? Kont sistèm ki pa bon an. Poukisa nèg sa yo antre yo y ap goumen? Hein? Bon, swadizan di nèg sa yo pa vòlè. Kisa, kiyès k ap finansye yo? Hein? Ti Makak, Ti Makak, m ap poze w yon kesyon. Reponn mwen ak tout senserite, Ti Makak. Mwen konnen ou pa gen posiblite pou vwayaje pou w al achte zam. Ti Makak, kote w jwenn gwosè zam sa yo pou w afwonte nèg sa yo? Bon, e yo k bay yo. Kiyès? E yo k bay zam yo. Kiyès, Ti Makak? Kiyès? Se pa boujwazi a k ap finanse ensekirite a? Men nan boujwazi yo, ou pa konnen non kèk nèg ki nan finansman an, k ap finanse zam yo? M p ap ba w manti, si m te konnen m t ap avili l kounyè la. Ok, ok. Ou konprann? Si m te konnen m t ap avili l kounya. Epi pou peyi a ka mache nòmal, pou tout moun viv lakay yo, pou tout moun ki deyò retounen lakay yo, ni dyaspora, tout moun nèt rantre lakay yo pou yo viv. Paske peyi a mande chanjman, peyi a bezwen chanjman, peyi a bezwen chak grenn Ayisyen, kèlkeswa peyi kote l ye a nan mond lan, peyi a bezwen l. Alò, nou bezwen, kòmsi nou, ou kapab di la, nou gen yon ti makak k ap batay pou yon chanjman. Se konsa nou wè l. Se konsa l ye menm. Ti Makak, si w gen yon dènye mo ou t ap lanse avèk tout moun ki pral tande entèvyou sa e sitou avèk leta. Bon, m p ap fin di leta paske n ap gade jan bagay yo ap fèt nan Pòtoprens e sitou nan pakè Pòtoprens. Ariel Henry di pa gen nèg izo yo pa t anvayi pakè a, pa gen nèg anba vrèman. Bon, m p ap kouri di n ap lanse yon mesaj avèk leta paske pa gen leta nan peyi Dayiti. Men, si w gon mesaj Ti Makak ou t ap voye bay tout moun ki pral tande mesaj sa a, e menm nèg ki gen zam nan men yo, se kisa l t ap ye? Enben, tankou pou Ariel Henry, sa dizon di yon prezidan fin tonbe. E, bon, kèlkeswa sou fòm li tonbe a, kòm li te gen verite ke l t ap preche pou yon fason pou peyi a mache, li tonbe. Se pa sa? Ariel Henry li menm ki ranplase prezidan peyi a, se li ki pou met men pou l fè chanjman an, epi pou l kolabore la tout lòt moun yo, kèlkeswa sa l te ye a, swa yo di opozisyon an, ou konprann, ke pouvwa an plas la, pou yo met men ansanm epi pou peyi a mache, pou tout Ayisyen viv lakay yo alèz, ou konprann. Gade kijan Dominiken ap depòte Ayisyen. Kisa n fè pou sa? Kisa yo fè pou sa? Sa yo fè yo menm, yo ta chwazi antre nan chak geto yo, pale a nèg yo, antann avè yo, epi tou pou tout moun fonksyone nòmal. Bon, yo pa fè l. Sa w di yo, sa yo di la, sa yo di pou moun fè la. Ou pa wè se yo menm ki koz tout bagay sa ap fèt nan peyi a? Men nèg sa yo ta pran konsyans, paske tout moun anvi viv. A yo menm sa k ap fèt la la, yo pa viv li, yo byen plase, yo byen plase. Ou konprann, yo pa viv sa k ap fèt la la. Men sètman mwen m mande chanjman pou peyi a an antye, pou tout zòn nèt poze, tout geto poze, depoze lèzam epi tou pou gen lapè, pou tout moun fonksyone alèz, jan m te di w la, pou dyaspora a retounen lakay yo, vin fè bèl lakay yo epi tou pou tout moun alèz. Se konsa m swete l pou tout pèp ayisyen. Dakò Ti Makak, mèsi bokou, se te yon plezi pou nou te fè yon ti pale. Enben, m di w mèsi tou e mèsi a pèp ayisyen tou. M swete nou kouraj epi ann lite pou chanjman an, se sa l dwe ye. Dakò Ti Makak, a la pwochèn. Ok, mèsi.